Se atis Zòblòt, kèt atis, bon menm nan atis Zòblòt gen k di m pa fè anyen pou yo. Ou konprann? Paske gen youn la ki te konn fè refren nan Zòblòt, li Sendomeng, chak jou, chak jou l ap joure m. Ok? Pou 100 rezon, m pa menm konn poukisa l ap joure m, m pa menm pa konn poukisa nèg la ap joure m. Nèg la di gen bagay m pa fè pou li, kisa m pa fè pou ou? Sa vle di sa yon viza? Ou pat gen paspò, lè yo tap bay Zòblòt viza, ou pa benefisye yon viza, se paspò ou pat gen. Èske se mwen ki pou fè paspò pou ou, non? Ou konprann? Epi nèg la toujou ap di tout moun ke. Lè w ap pale de ki? Doggy. Doggy? Doggy. Toujou ap di moun ke m pa fè anyen pou li. Kisa m gen pou m fè? M pa manman w, m pa papa w. M just fè mizik avè w. Pi gwo bagay m gentan fè, m fè mizik avè w. M fè yo konnen w, m fè tout bagay ansanm avè w. Ou konprann? Bon, kisa m ka fè pou ou ankò? Ann avanse. Randevou, tout nèg gen viza. Tout nèg gen viza lan men yo. Donk tout zòblòt gen viza sof ou menm, paske nan moman ou te gen 2 zan kanpe nan zòblòt, donk petisyon fèt, ou di 14 out 2014 mesye yo ale anbasad tout jwenn viza, ou menm paspò vin nan men ou 28 Yeah, sa vle di, sa vle di, petisyon an, non m pa t ap ka gentan enkli ladann, pase petisyon an li gon jan l fèt Fredly, mwen menm gen bagay m pa t konnen yè, Men jodi a la, nèg vin granmoun, vin majè, gen de bagay nèg vin konprann. On petisyon lè l ap fèt, li pran on mwa oubyen 2 mwa maksimòm, dire pwosesis la. Sa vle di, lè misye voye non nèg yo nan anbasad lòt bò, so mwen menm, m te nan ti konfli a misye toujou, nou potko re byen ankò. Èske w konprann? Kounye a, ann kontinye. Sa se premyè etap la. Ann ale nan dezyèm etap la kounye a. Ok, sa se premye etap la. Sa vle di misye vin di m, ah Doggy konn sa k pase? Monchè, sa fè m mal wi menn. So nèg Zòblòd ap pati antanke yon nèg ki kòmanse game nan avè nou. Epi pou wè nèg Zòblòd ap pati, pou w pa pami nèg sa yo. So, ou pa bezwen fistre menn. Pa al okipe de pawòl moun ap di. Okontrè, m gen yon pakèt nèg ki poko ale la. M gen T-Brass ki pa ale. M gen Last Dog ki pa ale. M gen Jimmy Kid ki pa ale. M gen kòmandan Junior, ou konn kòmandan Junior? Prèt menm lè yon moun ta mande m èske m te jwenn viza pami nèg Zòblòd, just fè silans, m pa bezwen al fè konfli, fè pawòl anpil, just rete nan mwen menm. Premye petisyon an, but m pa t ladan l, men vin gen yon dezyèm petisyon. Dezyèm petisyon an, misye di m mèt tèt frèt, sa vle di, tout bagay ap fèt. Sa vle di mwen menm tou, m konnen m pa t nan kont a misye, paske nou te vin fè mea culpa. So, lavi kontini, dan a lang konn mòde. So, ok, te ka gon ti konfli antre nou menm, men nou te vin relax. Kounye a, dezyèm petisyon. Nan dezyèm petisyon an kounye a, an? Wi, nan dezyèm petisyon an kounye a. Kounye a, nan dezyèm petisyon an, men kisa k vin pase, Fredly? Dezyèm petisyon an, misye pa t isi, misye te pati. Misye pa t isi, misye te pati. Kounye a, lè misye pati, misye vin kite blik ki pou ranmase J-Blick. Achiv yo nan men tout rapè. Sa vle di, lè m di nan men tout rapè, rapè ki potko jwenn yo, an palan de mwen menm, Dibras.